Mezanmi kòman nou ye, kòman nou ye, mwen espere nou anfòm malgre sitiyasyon peyi a pou jan bagay yo ap mache la. Ebyen Toutè Lakay pote yon gwo bout tonton nouvèl sou nou. Pou nou konsènan de sa kap pase nan peyi a. Mezanmi bandi yo fè aktyalite jodi a, bandi yo kraze gran ravin, bandi lage nan goumen antre bandi. Donk mwen menm mwen imajine ke petèt se poutèt pè yo ke yo te kidnape yo ki fè ki vin gen bagay sa nan peyi a la. Donk ebyen pè yo kisa yo fè yo chante libera nan mouda nèg sa yo donk ki fè yo vin ap mete vin gen diskisyon antre yo. Donk m pote yon ti bout videyo pou nou pou nou kapab wè kòman sa te ye nan gran ravin. Swiv videyo a pou nou kapab wè. E pa bliye abone avèk chanèl la pou ka toujou jwenn bon jan enfòmasyon e aktyalite kap pase nan peyi a guys. E tout sa yo se kay nèg ti bwa yo pran kay moun yo. Bon kraze kay moun yo pou granmesi fè tou nan kay yo pou yo kraze mi moun yo pou yo antre nan kay la pou yo moute anlè. Pou yo pral fè abri, pou yo pral tire sou moun. Men, jan n ap konprann la a, ta sanble ke nèg Tibwa yo te gen anpil teritwa nan men yo. Anpil te pran. Si w gade kay sa lòt bò a la, ki te la, sa nan 1 an. Sa yo pran kay sa la, tout pran bò yo pa ka pase. Tout swa dlo kenbe pou pase, nèg yo tire dèyè yo. Y ap fè moun enjistis. E pa menm bandi y ap tire menm, y ap tire pèp la, y ap tire pitit zòn nan. E ba nou yon ti esplikasyon de legliz sa ke n ap gade a la, legliz la. Legliz sa se yon legliz ki t ap fonksyone byen pwòp. Depi lè nèg yo pran legliz, li pran la, legliz la li abandone. Legliz abandone men yo se vin la. Kounya. Pastè pa ka vin la pou fè anyen. Donk kounya w ap mande pou pastè a tounen vin rekipere legliz la? Kounya la, sa kapwal la ap mande se pou tout moun Matisan 1, tout moun Dèzami, tout moun Site Makout tounen lakay yo. Rezon an, Nou mete kriminèl, nou mete tout kriminèl deyò, deyò nan blòk lan, moun k ap bat moun, ki t ap tiye pitit pèp lan, nou mete yo deyò pou moun sa yo retounen lakay yo. Ou panse yo p ap ka tounen ankò? Moun yo, e. Non, m ap pale w de nèg ti bra yo. Wi. Yo ka tounen apre, si Bondye vle. M te panse, m pa panse yo te panse de bagay sa. Se ke, kisa ki alabaz? Ou antre twòp wi Nickenson. Lisa li menm, se yon nèg ki visye anpil, li tankou yon chèf. Tout moun, tout moun yo bay misye, misye pa kontwole vi sòlda l yo. Se kòmsi nèg k ap fonksyone a misye e chen yo ye, san li pran kòb nan men bòs li vin goumen avè l. Sa w di bòs li? Chèf li yo, bòs li yo, nèg leta l yo. Men, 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 men èske bagay la gon aspè politik oubyen, paske ban m di nou, se moun ak moun nou ye, se frè nou ye. Enfòmasyon ke gen yon bis ki gen yon sitwayen ki mouri ladan l. Nou pa konnen si li poko bay non. Ok, ebyen nou kapab di gen yon bis la e. Map kondi kite m kondi men wap vire kò dèyè m monchè. Sa pral kondi yon moto lap di m vire kò m menm. E gidon ki nan men w, gidon pa nan men m menm. Ou pral vire kò m ap tonbe monchè. Se sè, se pa fòt nou tou lè de. Sere la blanch Misye gidon nan men l menm. Sere la blanch misye ap rele lap pantan. Rele pou kiyès sa menm? Lap pantan san mwen. Matisan 2 A, 2 B, li nan men 5 segonn. Ebyen yo menm, y ap tante rekipere l aktyèlman la nan ponp nasyonal. Se la Balyo ap chante la. Bandi nan tout mi yo la, n ap gade pousyè k ap leve. Otomatikman ou wè pousyè ap leve, se kout bal k ap frape nan zòn nan la. Se kesyon de pote boure sou teritwa. Rekiperasyon de teritwa epi rekipere teritwa ki te nan men. la deja. Ebyen fò n di Gran Ravin nan poko nan, nou poko tande tire a nan zòn Gran Ravin, tire a la fèt atè, lè m di atè a se. Ok, wè, ok, menm pozisyon. Tout kout bal sa yo la ap tonbe, tout bal sa yo la ap tonbe. Non, blende a toujou la. Blende a toujou la. Blende a devan komisarya. Ou konnen fò yo pwoteje toujou. Non, ou konnen fò yo pwoteje komisarya. Fò yo pwoteje komisarya. Fò yo pwoteje komisarya. Sèl blende ki la, pa gen 2, pa gen 3, sa kòm. E, pa fini, rete la.